Radio Mega. M ka pi alèz wi. Ok, ok, ok. Donk sa vle di kilè rankont ou menm avèk fanmi w lan ap fèt la? Radio Mega. Bon, jodi a l ap fèt. Jodi a l ap fèt paske se pale y ap pale pou yo twouve yon konklizyon. Sa vle di m pa konn sa k nan tèt yo a 100 pou 100, men m konnen ke se la yo vize pou yo ale. Sa w di tèt ou Obed, lè w wè foto Sincère, m wè foto a jan l ye a, depi yè m ap fè emisyon la m di kèt jan foto ye sa asireman yo vyole l tou. Lè w wè tèt ou wè foto a epi yo di se ou, kisa w di tèt ou? Bon, m te eseye men m pèdi 100 fwa m paske premyèman, lè m ap gade m wè se yon elèv ki te menm jan avè m. Sa vle di sa fè m mal anpil. Sa fin fè m mal, m pran yon gwo kout pik. Men, lè m ap gade tou, foto moun yo mete bò kote l la, plis toujou. Se sa. Obed? Wè. Wi, ann ale. Ou ti kras pase ba, ann ale, ban m yon ti volim. Ok, ok. Mwen di w konsa ke lè m wè foto a, sa vrèman epate m. Sa fè m mal anpil paske se yon moun ki nan menm orijin avè m. Se yon moun ki nan lise, mwen menm m te pase nan lise tou. Lè m wè se sa, li pa t travay pou sa. Serye. Radio Mega. Yon jèn moun, li pa t travay pou sa. Se sa l rekòlte, sa fè m mal anpil. Men lè m gade m wè se foto m ki bò kote l tou, sa fè m mal anpil, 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 anpil. Bon, poukisa e foto yo mete w dèyè? Poukisa e foto w? Bon, men kanmenm, fòk te gen yon foto, wi. Fòk te gen yon foto. Yo te pirate kont Facebook mwen. Paske m di sa nan tout pòs mwen yo. Yo te pirate kont Facebook mwen deja. Sa ka gen anviwon 2 semèn konsa. Sa yo te di? Yo pirate kont mwen, kont Facebook mwen. Yo pirate l deja. Ah bon? Yo mande kòb sou non m. Ok. Wi. Ah, yo pirate kont Facebook ou? Egzakteman. Yo mande kòb sou non m deja. Se lè m wè zanmi mwen la, yo di, oh, sa k pase menm? Apa yè m avè w epi tou se sou Facebook w ap mande m prete kòb menn, ou ta vin tcheke m. Pa sou Facebook w ap, rezo sosyo w ap mande m kòb. Ok. Lè sa m di non, m pa konn anyen nan bagay konsa. Yo di non, men gade pou wè. Yo ale, yo montre m. Lè m gade vrèman vre, sa yo di an, se sa. Ah, men se sou kont pirate a, kont Facebook nòmal ou. Se pa sou li petèt yo pale avèk Sincère la, petèt se sou kont pirate a, kont yo pirate a? Egzakteman, se yon pirataj ki fèt. Paske sa k fèt la, m pa konnen. Ou pa gen chans anben, ou pa gen chans. Ou pa gen chans non. Ah, bon. Bagay la vrèman konplike. Ok, ok, ok. Donk, sa pou m di tèt mwen la, Obed, ou di rankont la ap fèt jodi a, m pa konn sa l ka fini, ak kisa k ka fini. Garry Desrosiers sot di m la, y ap chache w la. Donk, ou menm ou di talè, ou rele m, ou di m konsa ou anvi al dcpj, ou poko konn sa pou fè. Mwen menm dcpj e sou wout Klèsin nan, m pè bagay konsa mwen menm, m pa konseye w ale, m pa konn sa m ka di w. Donk, kisa pou m di tèt mwen? Bon, kisa pou di tèt ou? Bon, m panse ke sa pou te fè a, ou menm ou fè l deja, ou fè m pase. Wi, kòm jounalis, ou fè pèp la tande mwen. Wi, wi. Sa vle di ke m vrèman kontan. Sa pou te fè a, ou fè l deja. Trè byen. Bon. Ok, ok, ok. Apre sa, ou menm, sa w ap fè la pandan jounen an la? Bon, sa m ap fè la, se ti manje m t ap manje la, epi m prepare m pou m te rele w. Ok, wi, ou fin rele mwen, kounye a m ap pale avèk ou. Ann di aprè emisyon la, sa w pral fè? Sa m pral fè? Non, m pral jere tout sa m gen pou m jere. Se yon imen, se yon moun kanmenm, malgre tout sa k pase. M pa ka kite tout sa m te gen pou m te fè epitou pou m rete nöt. Ok. Ebyen, antouka, pa gen pwoblèm. Antouka, mèsi bokou, Obed. Men, franchman, e m panse, jan bagay la ye la, m gad foto a l deranje m on ne peut plus. Jisteman, gen de moun ki di tèt yo tou, yo pa renmen sa. Pa gen moun ki deranje pase m. Mwen, m se moun ki pi deranje. Menm paran viktim nan, m pa kwè l ka deranje pase m. Paske mwen menm, m deranje pou de bagay. M deranje pou yon fanm ki pèdi lavi l e m deranje pou mwen menm yo akize. Ok, ok, ok. Enben, pa gen pwoblèm. N a va gade. N a va gade. Se dlo nan zye, se dlo nan zye. Tout fanmi m la, tout sè m la. M gen 4 sè, m gen yon frè, 4 sè. Papa m, manman m, tout se dlo nan zye. Tout se dlo nan zye. Tout. tout moun ki aletranje ki konnen mwen, fanmi m, zanmi, tout se kriye, y ap di, Obèd yo konnen an, èske se Obèd yo konnen an vrèman? Tout moun ap rele anmwe, yo pa ka konprann bagay sa a. Bon, tèt chaje. Antouka, mèsi bokou Obed. M te kontan fè ti pale sa avè w. Bon, nou t ap, m t ap, m t ap mande w yon ti chans pou m ka, pou m ka di yon dènye bagay. Ou mèt pa, oh monchè, ti chans. Bon, bouch sa e pou pèp la l ye. Ou mèt pale, m ba w nenpòt 10 minit la, ou mèt pale. Di tout sa w bezwen. Egzakteman, wi. E m ap di tout paran m, tout fanmi m, tout zanmi m ki te konnen m, ki konn kiyès Obed ye, pou tout rete tèt frèt. Paske m p ap trayi orijin mwen e orijin mwen p ap trayi m. Mèsi. Radio Mega. Merci beaucoup, c'est un plaisir. Ok. Obed Joseph, zanmi oditè, kamarad sa se li menm y akize kòmkwa li touye Evelyne Sincère. E li misye rele m talè a, li vrèman li rele m talè a, epi l di m monchè, e l te vle pale nan booster a, m ba l pale, li te mande m tou, e li anvi al dcpj kisa pou l fè. M di misye, m pa konn sa pou fè, m pa ka di w al dcpj, ni tou m pa ka di w, vrèman m pa ka di w kisa pou fè. E donk nou tande Garry Desrosiers li pale, e Garry Desrosiers di y ap chèche Obed, y ap chèche Obed tankou moun tèt pa dwat, tankou chen fou, kèlkeswa kote la pou li jwenn li, l ap mete men sou li. Ou konprann? Y ap mete men sou li jisteman. Oke? Donk m panse se sa, Rousseau Ezechiel. Yo fè m pale avè l. Kounye a m di ebyen oke pran pasyans pou mwen paske m pa t gen kòb la sere. M ap pote kòb la pou ou demen si Dye ve. Men m gentan reyini tout fanmi m yo demen si Dye ve pou m pote kòb la vini. Kot mesaj yo? Kot mesaj yo? Kounye a la menm menm. Kounye a la menm men li. Men li. Men li. Mwen di fè m tande vwa l. Si l te fè Bondye va beni w. Si nou ta mande m. M jwenn m ap ba nou l. Li di m, o, apre sa l rele m byen ankò, l di m, ou mèt kenbe l nou ba nan lendi. Kounye a m di, ebyen, kisa w vle m fè? M pa t gen kòb la sere, se malerèz mwen ye, m pa nan travay non. Se Bondye ki ap pran swen nou. Se lè sa m ap jwenn li, ke volonte Bondye fèt. Mwen di m kwè nan Bondye anpil. Epi tou, nan ki zòn pou m pote kòb la? Li di m nan mon kach. Mwen di, m ap fin voye kòb la. Kote m pral jwenn, kote n ap lage l pou mwen, sou ki nimewo? Li di n ap di w kote n ap mete l tann ou. E ou pa dwe vin a moun, depi w vin a moun n ap fizye l. M di, m di m pa kwè nan sa, fò m ta, fò m ta met, fò m ta mete kòb la yon kote epi pou m vin jwenn li. Li di ok. Apre sa l di m mesaj la pa, mesaj sa, pa sa l di m nan. Apre sa l di epi lè w kwè w a jwenn li. M di sa nou, li di sa pou nou fè pitit ou, se lajan nou bezwen wi. M di, li di m o depi menm jou a si w te ban m lajan li t ap nan men w. M di, li di e nou pa gen plas pou nou kenbe moun, wa di m pa t avèti w. Kounye a, m di kote m t ap jwenn li frè m, mwen pa t konnen non. Epi m pa t konn si l te nan lari. Depi yè, m poko manje anyen, anyen pa ka desann nan lestomak mwen. Li di sa pa enterese m. Mwen di m ebyen frè m pran pasyans lan pou mwen paske m ap fè tout sa m kapab pou m pote l pou ou. Kounye a, li di non, se sou moncash. M di ebyen ok, ebyen w a voye nimewo a pou mwen. Maten an m ekri l, m di l bonjou pou m di l, pou m te ka di l m pral voye kòb la. Nou te kote w ekri l maten an? Men kote m ekri l maten an, m di l bonjou. Ok. La epi ou pran nouvèl ke sè w la. Epi se lè, se sou gwoup la, mwen gen yon fanmi m ki rele, ki jounalis. Kounye a maten an l di m e nèt pou m ekri w an prive. Se lè a kouzin mwen di m konsa. Ma chérie vle pa vle, moun yo pa vle di sa sou group la mwen m oblije di kòm ou di w gen kòb pral voye ale maten an, pa prese voye kòb ale. Gade sè w li ye. Fò w gen si ke se sè w la. Paske m sot ap gade sou Facebook, yo pibliye yon demwazèl yo tiye Delma 24, e lè m gade foto demwazèl la avèk foto Naïka, Naïka te gon ti mont wouj e ble nan ponyèt li, foto yo pibliye a, menm ti mont lan nan ponyèt mò a. Sa vle di m pa vle w kouri al bay ti kòb ti granmoun nan, inikman. Paske selon mwen menm yo tiye l. E si se li, verifye foto a epi foto sa pou wè èske se li menm avan w al voye kòb. Men m ap fè tout sa m konnen, m ap pote kòb la pou nou. Mwen di konsa, silvouplè fè m gras, mwen ka moutre nou tout voice mwen voye ba yo, pou yo fè m gras pou ti cheri m nan. Kounye a la menm, epi tou yo rele annapre, li vin rele m, li di o m pa ka tann li di non, o nou pa gen kote pou nou kenbe moun, nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Mwen di e vre, ou pa gen kote pou kenbe moun, fè fè m gras la non, fè m gras la, se sèl ti sè m gen, silvouplè fè m gras la. Epi tou, m ap pote kòb la pou nou. Maten an m gentan fè tout tchèk, demen si Dye vle, pou m pote kòb la pou ti cheri doudou m nan, pou m ka libere l. Mwen rele l, mwen di ma chérie, ou manje? Li di yo te ban mwen, wi, pote kòb la pou li. M di enben oke prensès, m ap. pote kòb la. Konbyen kòb yo te mande konsa? Yo te mande 100 000 dola. Kounye a mwen di mwen pa gen 100 000 dola non. Mwen negosye avè yo. Kounye a m di m ap bay 15 000. Kounye a la menm nan, yo di enben oke. Kounye a yo fè m pale avè l yè. Kounye a menm maten an, m ap fè tchèk pou m al pote lajan ale. Kounye a. Nan ki lekòl demwazèl la te ye? Li te lekòl, lise Jak Roumen. Kounye a la menm, epi yo pran l. Mwen tande, li gen yon patnè, li te byen ansanm avèk li. Kounye a patnè a, ap plede rele l nan telefòn depi avan pou l vini. M tande l t al lakay patnè a. Kounye a la menm nan, pandan l t al lakay patnè a, m tande patnè a te soule l yo di m. Se sa kouzin mwen an di m. Kounye a l ap plede rele l, li retounen monte, l al lakay li, m tande sou Dèlma. Kounye a men li, men sa yo remèt mwen. Kòman l rele? Kòman l rele? Li rele Evelyne Sincère. Ma chérie.